Se pwoblèm sa ki gen nan fwaye yo, wi. Jèn gason ap koze a jèn fi a. Lè jèn fi a mande l, ki rèv ou pou mwen? Ki pwojè w pou mwen? Ah, m pral marye avèk ou. Ah, marye avèk yon moun, sa sifi? Ah, fouye bag nan dwèt yon moun, sa sifi? Maryaj la se yon pwen de depa ke l ye, men ou dwe gen plizyè rèv, plizyè pwojè. E sa fè gen de moun yo fin marye, maryaj la tou pran tèt yo, w ap wè lavi yo pa sanble anyen, paske pi gwo bagay, pi gwo rèv yo te genyen, marye. Èske w ka gade moun ki bò kote w di ki rèv ou genyen, ki rèv ou genyen? Gade l nan je di sa, ou mèt di se mwen ki di sa, di ki rèv ou genyen. Ban advèsè mwen di ki pwojè ou genyen. Ki pwojè? Ou pa ka chita la ou pa gen pwojè. Depi yon moun pa gen pwojè.